Baryè m soti, bis m te desann wi. Wè se baryè m. Ou konn monte bis? Voilà. Mwen frekan. Maten se maten, se baryè bis la t ap tann nou. Ou konprann? Moun fou. Se pou sa yo mete w deyò a wi. Ou cho twòp. Bon, ti videyo la, videyo la. Bonswa. I respect. You no smoking. E nou byento finale, nou konn ba yo deja. Ah, you know, man. N ap fè ti makiyaj la pou nou. Granmoun sa li pa janm pa bon anglè menm. You know? Sa vle di, ret tann pa fè zanmi konfyans lan. N ap fè ti makiyaj nou la. Vye kamera sou. Wi. Men ti pitan la. Li lèd menm jan pa vre. Sa va ale. Mouchwa m bezwen nan lè a. Leve an mòd. Ou kanpe la ke fotè sizo la. Fò ti kanpe. Bay ti videyo a. Bon ti foto ti chama. Ah, sa pa foto, cheri. Videyo? Ye, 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 ye. Sa di pa fè zanmi konfyans la, nou pral frape ou la. Men ti pitan la, wi. A va ale. Ou pran tout pou ou. A va ale, ti jèn. Ou kote pral bay. Bon, ou abone ak chanèl la? E sa, ou bay chanèl la sou li? Me koze. Bon YouTuber, li poko ranje. Li poko ranje? Epi menm si li poko. Mwen konn gade l sou. Kiyès sa? Men bout tenis sa pitè li wi papa. 58 la chèf la wi, chèf peyi a. Kòmandan pa pè kòmandan, kòmandan pa pè chèf, chèf pa pè chèf. E ou ka pale ti tèt fò konsa.